Bif ansanm ak Deplòg la poko fini. Mwen pa panike, ti piti sa n met devan n la li pa kalite. Nèg yo pa kalite m, se sa k fè yo pa kalite m. Ok fanmi mwen yo kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LPZ. Avan menm m kòmanse videyo sa, map remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki pataje videyo nou yo epi ki toujou kòmante. Dènyeman, gen anpil news nan trap kreyòl la. Men si w wè n te manke aktif, se paske gen yon paj Facebook yo rele KN Promo Haiti. Paj Facebook sa ap pran chak videyo n poste sou chanèl lan pou repost sou paj Facebook li. Yon sitiyasyon ke n te twouve ki pa nòmal e n t ap eseye chèche yon solisyon, se sa k fè n te manke aktif. Asap Fresh a Deplòg nan moman an la sa pou sekrè pou pèsòn nèg yo nan gwo pale anpil. Men franchman m pa t panse sa t ap rive jiske la. Dènyeman Asap te gon pwogram pou l al jwe. Men ta sanble pandan misye te nan wout lan li te arive nan gwo altèkasyon ak lapolis e yo te menm oblije arete atis lan. Yon enfòmasyon atis la menm ta pral fè n konnen via kont Instagram ni ak tout Twitter li. Nan tweet sa li ta pral di. M ap prezante eskiz mwen devan staff òganizatè pwogram Kay Nathalie a, devan tout moun ki te fè deplasman pou vin sipòte m. Jan nou konstate l sou rezo yo, se te yon altèkasyon avèk lapolis ki te fè mwen pa t ka vini. M ap di yon gran mèsi ak tout moun ki te la pou mwen nan move moman yo. Randevou pou yon lòt dat. Yon nouvèl ki ta pral choke anpil moun lè yo te aprann ke atis la te nan prizon. Imaj yo t ap sikile, men anpil moun pa t kwè yo t ap tann konfimasyon atis lan. Men jan m sot moutre nou an, atis lan te konfime sa. Sa k ta pral fè anpil pale anpil nan dosye sa, ta sanble Deplòg ta prale nan menm pwogram nan. Polisye yo te kanpe misye tou, men olye yo te arete misye menm jan ak Asap, yo te mande l nimewo telefòn li, yo te mande l pou yo fè foto avè l. Deplòg te kontan jès lan tou, puiske l pa t pran tan pou l te poste nèg yo sou story Instagram li. E apre l ta pral fè yon pòs kote l ta pral di Some respect pnh, ki vle di an kreyòl anpil respè pou polis nasyonal Dayiti. Pòs sa ta pral choke anpil moun puiske n konnen polisye yo te fenk sot arete Asap Fresh. Èske se pou Deplòg montre ke polis nasyonal ba l plis respè ke Asap ki fè l te poste foto sa yo? Ou di mwen se paske misye renmen travay polis nasyonal ap fè a ki fè l poste yo konsa? Bon, s on gran kesyon kote menm mwen menm m ta renmen konn repons lan. Men, jan n konnen l deja, depi de trapè nan bif, kou youn pale, lòt la tou prè pou l reponn. Ta sanble, aprè pòs Deplòg lan, Asap pa t kontan. E tousuit aprè, li te fè on pòs kote l te di. Asap pa trapè kolabo, li pa trapè 8 ba, sou track. M ap redi l, mwen gen achiv mwen nan trap kreyòl. Se wòk pou nou wòk, koz tout sa w bezwen fè, mwen fè l avan w. E Asap pa t ret la, li te fè on lòt pòs ankò, nan pòs sa li te di. Depi a 16 an, m fè hit, mwen se king trap la, mwen pran twofe m a 18 an. Tousuit aprè, Deplòg ta pral di. Nèg yo pa ka lite mwen, se sa k fè yo pa ka lite m. I'm the man. Big brain. Met mawosèt pou konprann revolisyon m ap fè pou rat yo. Mwen pa nan konpetisyon with nobodies. Nou konn byen, lè yon atis fè konnen li pa nan bif ak yon lòt atis, se yon fason pou l imilye lòt atis lan, pou l pwouve li pa nan nivo l, so l pi bon ke li, li pa gen anyen l ka rapòte l anplis. Se yon fason pou l moutre ke l pa nan bif ak Asap, ke Asap pa gen anyen l ka rapòte l ankò, tan l lan pase. Daprè nou menm, èske Deplòg gen rezon pou l pale de Asap konsa? Yon nèg ki gen achiv li nan trap kreyòl, ki gen pi gwo hit trap kreyòl la konnen, ki se Balèn Bouji. Yon atis depi l afiche, tout moun toujou fè deplasman pou vin gade atis la. Pou Asap, li pa wè chanjman Deplòg pote nan trap kreyòl lan. Se sa k fè l di. Ou vo plis ke voryen, menm ke ou fè m anvi vomi. Daprè nou menm, èske Asap byen reponn Deplòg? Paske l di, misye vo plis k on voryen, menm si l fè l anvi vomi. S on fason pou l di Deplòg, malgre tout vanta misye konn ap fè, ou l vin lave on sistèm ki fou latach. M ap lave on sistèm ki fou latach, jan m speed lan m pou latak. Ke li menm li pa remake sa ditou. O olye de sa, li fè l anvi vomi, ke l pa gen nouvote l vin avè nan game nan. Daprè mwen menm, Asap Fresh reyalize anpil bagay nan trap kreyòl la. E pou yon trapè fè sa misye fè, m panse l ap bezwen anpil travay. Deplòg li menm, s on jèn ki gen anpil talan. E m panse misye pwouve sa deja atravè mizik li yo. Si misye kontinye sou menm lanse a, li ka reyalize petèt plis ke Asap. M panse misye ta dwe fokis sou li plis, pa panse a bif twòp, pou l ka rive pi lwen nan karyè l. Fin ak jèn se mesye. Bat bravo pou misye, bat bravo pou misye. Bat bravo pou misye, misye rèd, misye rèd. Yo gade, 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 big shout out pou 257 la. Yeah, ou rèd, cheri, ou rèd, ou rèd. Gen shit, gen shit. Yeah, ou rèd, ou rèd. Ou rèd, cheri, ou rèd. Yeah. Yonn nan bagay mwen de nèg yo pa sispann fè, se pandan y ap jwe sou sèn. Moun ap montre pran yo menm pou mete yo anlè tèlman y ap byen jwe. Gran kesyon m ap poze nou kounye a, kòman n imajine yon pwogram Asap The Plug an menm tan? Kòman n konprann sa ap ye, kiyès nou panse k ap kraze sa, e kiyès nou panse piblik la ap voye anlè? Di m tout sa n panse nan espas kòmantè lan. Èske n panse yon jou n ap wè The Plug ak Asap sou menm sèn k ap ba lòt akolad? Epi di m tout sa n panse tou, èske n panse The Plug ap ase mature pou l fokis sou li plis pou l kanpe sou bif? Di m sa n panse nan espas kòmantè lan, jan m di l lan. Paske bif sa trè menasan, m pa vle nèg yo kite stad mizik lan pou y al mennen sa lòt kote. Puiske nou wè kòman sa te ye ant Bob Kayou ak 4 7, yon bagay ki te kite yon vye imaj pou Haitian May lan. M pa vle menm panse ke Asap Fresh ak The Plug ap rive nan nivo sa. Avan m ale, fanatik The Plug yo, li enpòtan pou n bay atis lan love ak atansyon nan moman sa. Puiske n konnen atis la fenk pèdi papa l, yon moun ke l toujou di ki chè pou li, ki enpòtan pou li anpil. Atis la te fè n konnen move nouvèl sa via kont Instagram li an. Nan pòs sa, li te di. Rest in peace, papa. Lanmou sa pap janm fini pou ou frè m. Jan m di l lan, li enpòtan pou n bay atis la sipò nou. Puiske n konnen, jan l di, lè w pèdi yon moun ki chè pou ou. E sitou, jan atis la toujou temwanye, jan papa l enpòtan pou li, e se yon poto mitan li ye pou li. Mwen menm pèsonèlman, m swete atis lan kouraj, ke l kontinye travay jan l abitye fè l lan, pou papa l ka toujou fyè de li. Lanmò pa rete lanmou, kouraj frè m. La, nou rive nan fen videyo an. Jan mwen renmen di l lan, pa bliye abone a chanèl lan, like videyo nou yo epi kòmante, di sa w panse. Paske sa enpòtan pou nou anpil, pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou.